la. Sa l di, li pa t janm konn rele m, li pa t janm konn rele m, li di m Kalibout. E pa vre? Èske tout moun tande sa l di a? M pral moutre resi, m gen menm 200 resi. M pa t vle fè sa. But kounye a, m pral fèmen tout bouch tout moun pou yo pa pale de bagay Haitian Fresh avèk Blaze One nan ankò. Ok, so m ap mande nou yon kesyon anvan m jwe sa m pral jwe a. So èske nou tande misye di, m pa t janm rele Haitian Fresh pou m mande l pou anyen, pou kòb, pou anyen? Di m wi. Di m wi oubyen non, si nou tande l di sa. Ok, m wè yon moun di wi. Yon lòt moun di wi. Wi, wi, m bezwen. Lè m wè 10 wi, lè m wè 10 wi, e lè sa m pral moutre bagay yo. Non, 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 m gen, aba moun deja ap di, pa fè sa, pa fè sesi, pa fè sela. Eben, so, fò m kanpe la pou m kite yon moun ap sal non m, ap sal non m. Li fèk fè entèvyou sa. Si misye te kite bagay la al fè wout li, al fè wout li. M pa panse de Blaze One, m pa panse de anyen. E kòmsi bagay sa pa t janm rive pou mwen. M fè twòp kòb pou m ap panse de bagay sa. Sa se yon bagay, ou pèdi kòb ou, ou pèdi kòb ou. W al fè wout ou. Ou konprann, m pa t janm siyen Blaze One. Blaze One pa konn kay mwen, li pa janm vin nan kay mwen. Li pa janm, li pa konn anyen. Ou konprann, se yon nèg m te just bezwen ede poutèt Ayiti. Poutèt Ayiti, yon Ayisyen l te ye. Mizik misye fè a, m pa ka fè kòb sou sa. M pa t janm ka fè kòb sou sa. So, si yon moun gen yon ti lespri, w ap di, Haitian Fresh se yon bon nèg li ye. M pa t siyen misye. E pa atis mwen li ye. Epi m ap depanse kòb sou yon moun. Epi lè bagay la gate, pou mwen, yon bann Ayisyen ap joure m. Men menm, ou konn sa nou fè, tande sa, tande byen. So m jwe, m pa t menm fin tande bagay entèvyou sa. Misye fè l 2 mwa pase, li still ap pale de mwen. Epi m te ba l on pas wi, m te ba l on pas. M te ba l on pas, m di, ou wè, a tout resi m yo, m pral fè wout mwen paske e sa gangster fè. E sa gangster fè. So, nou te tande sa l di a? Ok. So, tande sa. Tande sa. Tout moun share bagay sa. Apre sa, m pa vle pale de sa ankò. Ok. Ok. Te m di w. Gade, pa bagay de kòb non. Men de respè sèlman. On ti mèsi sèlman m t ap chèche. M te jis bezwen misye di moun yo. Gade, Haitian Fresh ede m, m pa fuck a Haitian Fresh ankò. Haitian Fresh pa fuck avè m ankò. N al fè wout nou. Jiskaske jodi a nou te ka bon toujou. Si misye te di sa. But, lè tout Ayisyen sa yo t ap wè videyo fèt, Rolls Royce, Bentley, bèl fanm, tout moun ap di, ah, m renmen sa w ap fè a, Blaze One nan, m renmen sa w ap fè, epi nan, apre tout moun bliye, Haitian Fresh pa fè anyen pou Blaze One. Sa se yon moun sòt ki ta di yon bagay konsa. Ok, so kounye a, ann pale. Kounye a, moun ap rele m repwoche. Yo pa ka rele m repwoche. Bon, si yon moun di m pa fè anyen pou li, yo toujou ap kenbe non m nan dyòl yo toujou. Ou konprann? Sa m sipoze fè menm? Just kite yon moun ap sal non m. Paske ou konn sa, misye smart li menm. Misye se yon nèg ki smart. Li konn jan pou l jwe avèk tèt malerèz ayisyen yo. Blaze One, se yon nèg, misye smart anpil. Li t al lekòl Ayiti. Li konn jan pou l jwe avèk tèt tout malere, malerèz ayisyen yo. Ou konprann? E poutèt sa, li jwe viktim. Misye se yon nèg li jwe viktim. Paske l konnen nenpòt bagay nou, li di, tout moun, vètè, vètè, depi l fè yon ti chante, l ap pale de malere, malerèz Ayiti, tout moun ap fou pou chante, pou bagay sa. Gade, pa gen moun ki pa janm di misye pa gen talan Ayiti. But tout valè, li te gen valè yon moun ki gen talan sèlman. But yo pa t janm ba l valè avèk kòb. Yo pa t janm ba l valè. Yo pa t janm respekte l. E lè misye vin avè m nan, e lè sa a, yon bann moun vin ba l respè a. Menm Roody Roodboy di sa. Tout moun di sa. Ou konprann? But men menm se yon nèg, m te just bezwen ede nèg la paske Ayisyen li ye. M pa t siyen l. Ok, so, men nan bouda w. M ap griyen, yeah, fò, nou te mèt ekri l wi. Paske l pral, li pral, m pral wè sa l pral di nou apre sa. E pa repwoche. Sa se verite l ye. M pa renmen moun nan. Tande? M pa janm rele Haitian Fresh. M pa janm di Haitian Fresh anyen de kay mwen, anyen de manje. Pi joure m di w la, m ta renmen jere moun yo. Monnen an, 500 dola, m ta renmen jere moun yo. Te m rewind li. Te m ba yon ti volim. Gen menm 10 nèg ankò m gen resi sou yo, m pral lage, kontinye. Ou wè, m pa moun konsa, milyonè pa fè jwèt konsa. Men. Pi joure m di w la, m ta renmen jere moun yo. Monnen an, 500 dola, m ta renmen jere moun yo. Nan kay la, ou konprann? Men, frè m, apre sa pou janvye a, menn, pou m panse yon lòt bagay, so m ta renmen ba moun yo 500 dola, paske m konnen mèt kay la ap vin pran kòb la demen, e te depi premye yo t ap vini. So moun yo te di y ap late. Konprann mwen, gran frè. Ok. Sa se youn nan 50 yo. M pa, gade. So kounya, sa nou vle, gade. Kounya, gade, ou wè m te kite nèg la al fè wout li pou l ka fè ti chante l, pou l fè ti kò pwogram li yo. But li toujou ap pale, ap met nonm nan djòl li. Kounya, nou tande bagay yo? Èske nou tande, si nou pa tande l, m ap jwe l ankò? M ap jwe l ankò si nou pa tande l. Oh, te m jwe l ankò. Oh, te m jwe l. Si w gen kaka nan zòrèy ou, m ap jwe l ankò. Pi joure m di w la, m ta renmen jere moun yo. Monnen an, 500 dola, m ta renmen jere moun yo. Nan kay la, ou konprann? Men, frè m, apre sa pou janvye a, menn, pou m panse yon lòt bagay, so m ta renmen ba moun yo 500 dola, paske m konnen mèt kay la ap vin pran kòb la demen, e te depi premye yo t ap vini. So moun yo te di y ap late. Konprann mwen, gran frè. Ou wè? Ou wè sa m ap di nou an, menn? Moun nou panse nou konnen, e pa nèg sa a misye ye, menn. Ou konprann? M te pran misye kankou frè m. M te pran l kankou frè m. Ou konprann? Gade, lè yon nèg pa siyen w, li di m te ede l pou l ka, pou, li te panse m te pral fè feature avè l nan Amerika. Ou pa konn pale anglè, ki feature m pral ba ou? Ou konprann? Lè w pran yon moun pou ede yo, èske w sipoze achte machin pou yo? Èske w sipoze achte marijuana pou chak semèn ap depanse 1000, 1000 dola sou marijuana pou yo? Èske w sipoze al pran avoka, al dèyè fè papye pou yo? On mèsi m pa fucking jwenn? Epi nou panse e menm menm ki blofè, ki bullshit. Kòman yon milyonè ka blofè?